M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Ok bonjou tout moun brèf mwen kontan avèk nou la pou nou ka remèt kanè elèv yo mesye pou kiyès ou vin pran kanè? Senatè Jean Charles Moïse. Ah ok bravo pou Moïse pa gen pwoblèm e ou menm mesye pou kiyès ou vin pran kanè? Premye minis, Doktè Ariel Henry. E de chantè pale. Ebyen ok pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm ou dim pou Ariel pa gen pwoblèm ok paran yo na va fon ti eskizem m pral fè yon ti pale avèk elèv yo eskizem si nou wè map fon ti pale ak elèv yo Ariel paran w la jodia m gon ti manje la ou pa vle non. Mwen vle. Oh! Kòman sa malgre paran w la men nou pa ka di w pa vle. Mwen te toujou vle. E m ap kontinye. An, lè w di m sa, sa vle di ou te toujou vle w ap kontinye. Sa vle di zonbi goute sèl. Enben manje lakay mwen yo bon. W ap manje Moyiz? Non! An, oke, ou pa vle? Pa gen pwoblèm. Enben si w pa vle, m pa bezwen bay Ariel tou? Non! Ebyen oke Moyiz, kòm ou di m pa bezwen bay Ariel, m pap ba l. Oke, ann kite sa e pa pou sa nou te vin la. Ariel, èske w kwè w ap reyisi? Mwen kwè. An ou kwè w ap reyisi? Ou konnen pou reyisi nan egzamen, ou konnen kisa l mande? Anpil pasyans, anpil volonte, anpil detèminasyon. Ok, bravo, ou konn kisa l mande. Ou di w kwè, ou kwè w reyisi wi. Nou gen pou nou wè rezilta yo. Ah ok, m konprann. Ou vle di nou gen pou nou wè rezilta yo, sa vle di ann tann. Pa gen pwoblèm. Moyiz, ou panse Ariel ap pase? Non! Ok, brèf, pa gen pwoblèm. Ann kite sa, se kanè a nou te vin bay. N ap avanse, nou wè mi kanè yo la, pral gen sipriz. Pral gen sipriz. Antouka, guys, nou deja konnen, se konsa bagay la ye. E sa w plante, se li w rekòlte. Yes. Byen ke mwen menm m ta renmen pou nou tout, pou nou toule de pase, nou pa gen anpil elèv nan klas la, m te vle nou tout reyisi. Men, se pa konsa bagay la ye. Antouka, ann ale, n ap avanse. Moyiz. Ok, men pa Moyiz la. Moyiz! Anpil respè, anpil respè Moyiz. Men m swete w travay plis toujou, travay plis toujou. Paske m wè w ka travay. Ou ka travay, se jan m wè w ap avanse. Ok. Antouka, Moyiz, anpil respè. Mwayèn 8,75. Bèl nòt, bèl nòt. Kontinye travay, pa lage. Pa gen pwoblèm, nou renmen w nan lekòl la, Moyiz. Anpil efò. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Ok, nou fini avèk Moyiz. Ariel! Kè w sou sispens la. Tèt chaje pral gen zen nan vil la. Pral gen zen Ariel Henry. M swete Ariel ou pa di se mwen menm ki pran pren ou dayè ou wè kòman w travay ou gentan konnen kòm ou te di w kwè ap reyisi ebyen se dezole Ariel Henry wè se kanè w la sa. M di eh humm. Ariel Henry mwayèn Adidas. Mwayèn Adidas ki vle di Ariel Henry ou pa travay. Se paske gen kèk ti erè m pap korije yo. Se sak fè w fòse w fè mwayèn 3 0 0, mwayèn Adidas. Antouka Ariel Henry m swete w fè anpil efò Ariel Henry. Ariel, kounye a la pandan w pa pase a la, kisa w ap pwomèt paran w? Paran w fè mache la pou granmesi, w fè l ale tou wont lan. Kisa w ap pwomèt li? N ap fè anpil efò. Ah ok ok m konprann, w ap pwomèt li w ap fè anpil efò. Depi kilè w kòmanse fè efò la? Depi demen. Ah ok m konprann, depi demen w ap kòmanse? Ok. Moïse anpil respè wi, kontinye travay, m ta swete jwenn yon elèv tankou w nan lekòl la. E pou w jwenn yon moun tankou Moïse Jean Charles anndan peyi an, W ap pran 30, 40 ans. Oh! Ah ok m konprann. Paran Ariel, piga w panse se mwen menm ki mal travay avè l ki fè l pa pase a non, paske misye tout sa m fè li pa janm vle fò. Wè kòm prèv, m pral poze l on ti kesyon devan w la, w ap tou wè m gen rezon, w ap tou wè l gen rezon li pa pase a. Ok Ariel, ann ale devan paran w la. Èske w ka di m ki kote yo te kreye drapo nou an? Okay. Non. Jeremi. Non. Wanament. Non. Gonayiv. Non. Tigwav. Non. Pòtoprens. Ah, ou mèt bay vag, menn. Ou mèt bay vag. Se Akayè, Akayè te kreye. Ou wè wi paran. Ou te ka panse se mwen menm ki koz li pa pase. Ariel kòm ou pa pase pou pa dekouraje nèt, m ap ba w manje a tande. Mèsi. Ok. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Mateli, ou fon pase wè m nan lekòl la, sèlman m tou pale w frè. Depi w konnen w pral vin joure nan lekòl la la, m ap mete w deyò wi. Ok. Yo fè m konnen yo konn voye w pote kamyon ale epi w vòlè kamyon. Ou ka di m kibò w t ap travay lè sa? Nou t ap travay nan yon plant kote nou fè premix concrete. Ah ok, m konprann. Men kòman nou konn fè sa menm lè yo voye w la? Nou menm sa nou fè, nou vòlè kamyon an, olye nou voye l sou highway a, nou vann li kòmsi avèk Carl k ap fè driveway lakay li, nou vann Carl, nou vann Carl kamyon pou 500 dola. Ah ok, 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 m konprann. Nou vòlè kamyon yo. Men konbyen tan nou te fè ap fè sa menm? E petèt 6 mwa sèlman. Ah ok, 6 mwa. Kisa nou konn fè avè kòb yo lè nou vòlè kamyon yo konsa? Lè nou vòlè yon kamyon, n achte 500 dola krak, menm si nou 600 nou t ap fimen krak, se anpil krak. E de chantè pale. An krak nou konn fimen avè yo? Kounye a nan 6 mwa sa tou nou gentan vòlè anpil kamyon wi. Konbyen kamyon nou vòlè pa jou? Nou te konn nou te konn vòlè 3 kamyon pa jou. Ah ok m konprann. Kòm ou di m se krak nou fimen avè l. Konbyen krak nou konn fimen pa nou achte pa jou pou nou fimen? Epi kounye a pa jou nou gen 1500 dola krak ke n ap fimen. Oh! Ok, an palan tou, lè ou di m nou an, ki nou? Lè m di w nou an, tout ekip la, tout nèg k ap fimen yo, men se nan lakou a nèg yo mete m nan krak la wi. Se yo ki mete m nan teknik la wi. Ah, ok, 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 antrene yo antrene w. Antrene yo antrene w. Men yo di m gen yon jou gen yon bagay ki te pase. Ou ka esplike m kòman sa te fèt? Epi yon jou, kounye a m ap kite lakay mwen bonè pou m al nan travay. Ah ok, lè w di w al travay la, ki travay? Travay la se krak m bezwen al fè. E de chantè pale. An krak ou bezwen al fè? Krak ou bezwen al fè pou ou leve bonè? Epi lè m gade Carl, m wè m ajenou. Non monchè, e pa Carl monchè, e Godson. E frè m nan ki Carl. Ou ka vire kamera a sou mwen? Wi monchè, san pwoblèm pou m vire kamera sou ou, pa gen pwoblèm. Paske fò m montre moun yo, m ajenou konsa Carl. Ah m di w e pa Carl monchè, e pa Carl menn. M di w se frè m nan k rele Carl, mwen m se Godson. Epi m ap chèche. Epi chak ti bagay blan m wè, m fè sa. Ah chak ti bagay blan w wè, m pa wè kòman w fè. Kòman w fè? Ah ok m wè, sa vle di w goute l. Bon e lè w goute l, depi yon ti bagay blan w goute l. Bon e si se yon vye bagay li ye, si se yon vye bèt ki dwe kèlkonk, nenpòt sa l ye a w goute l? Ke l te poupou poul, ke l te mouch mouri. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Guy Philippe, ou ka di m ki bèt ki pi danje an Ayiti? Ariel Henry. Oh! Ou serye menn, bèt m di wi menn. Ou kwè sa w di a se verite? Se yon bagay tout moun konnen. An! Tout moun konnen, enben genlè sèl mwen menm ki pat konnen. Sèl Ariel Henry? Non sèlman Ariel Henry, men tout moun k ap bakòp Ariel Henry yo. Malgre w di m sa m pa kwè non. M pa kwè monchè. Ban m mande Ariel pou mwen. Ariel, ou se bèt ki pi danje an Ayiti vre? Wi. Oh! Epi m t ap plede pou ou. Kòm ou di ou se bèt ki pi danje an Ayiti, ki kote ou manje moun deja? Toupatou nan peyi a. Nèg gen isi. Oh, toupatou nan peyi a wi. Nan tout vil. Nan tout katye. E kraze m dyòl li kap tchel. Ok frè m papa, m konprann frè m ou pa bezwen ban m ankò. M pral kòmanse yon fraz pou fini pou mwen papa. Ou se yonn nan moun. K ap milyadè sou do leta. Ok pa gen pwoblèm. Ariel, jan w ap nan la nèg, m pa dwe di non. Depi m dwe yon moun yon kòb la, yon moman m peye l kòb li wi. Mwen menm tou. E de chantè pale. Ou menm tou? Se espre m fè m di sa menm. Espre m fè m di sa ou menm tou epi e pa pou dat ou dwe m 125 dola plis kòb leson ou pa janm ban mwen l. Bon kisa w fè ak kòb ou menm? Bay gang lajan. Ah ok. Se gang yo wap bay lajan k fè w pa janm vle peye m kòb mwen an. M kwè w te di gang yo se zanmi w vre. Ou ka esplike m tout sa w fè ak gang yo nèt? Fè dil ak yo. Wi, sa fè youn. Ede yo jwenn zam ak minisyon. Sa fè 2. Ba yo kòb anba chal. Kijan? Sèvi avè yo pou bloke tout aktivite nan peyi a. Oh! An se ou menm, se ou menm ki kap fè travay sa yo kap bloke tout aktivite nan peyi a? Kisa w ye pou pèp la menm? Se lennmi pèp ayisyen an. E kraze m dyòl li kap tchel. Ah ok ok ou gen kè ou gen kè ou di w se lennmi pèp la pa gen pwoblèm tande pa gen pwoblèm Direktè! Met tchanpan an deyò. M di eh humm. Bonswa Mèt Godson. Wi bonswa mesye. Mwen pa kwè wè kiyès non. Wi ou ka dim kiyès ou ye? Mwen se enspektè lekòl sa w bay leson an. Ah ok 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 enspektè lekòl lan pa gen pwoblèm non. Ok mwen vin la se yon kado mwen gen pou ou. M ap fè w kado yon iPhone pou w ka fè video yo, mwen gen yon moun k ap fil pou ou nan Biden. Ah! E vre? Wi! Mèsi Jezi! Mèsi! Mèsi! Atansyon, ou poko ka fè kè kontan. Ah ok, m ap tande w. Verifye si w byen travay avè elèv yo, m ap fè w kado yon iPhone epi y ap fil pou ou nan Biden. W ap fè chak elèv yo repete yon mo, depi yo di y byen, w ap jwenn iPhone nan, y ap fil pou ou. Ah ok pa gen pwoblèm si se pou sa pa gen pwoblèm si se pou sa m deja pati m deja jwenn iPhone nan ok banm rele elèv yo Ariel Henry Moise Guy Philippe pa anmède l ok pa gen pwoblèm mesye m pral di nou chak on mo la pou nou repete l pou mwen m pral di nou chak on mo nou menm n ap repete mo a pou mwen ok banm kòmanse m ap pran Guy Philippe anvan Guy Philippe repete mo sa pou mwen. Jistis sosyal. Jistis sosyal. Nèg gen isi. Wi, wi, youn toujou, youn toujou, youn toujou, youn tou. Ok, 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 kounye a n ap pran André Michel. André Michel, repete mo sa pou mwen. Ledikasyon ayisyèn. Ledikasyon ayisyèn. Wi, sa fè 2, oh, m prèske bon, sa fè 2, sa fè 2, mèsi. Ok, Moïse, Moïse, ann ale. Ensekirite. Ensekirite. Wi, wi, sa fè 3, sa fè 3, oh my God! Ok, kounya m ap pran pa anmède l, pa anmède l. Bureau de la commission nationale. Bureau de la commission nationale. Nèg gen isi. Oh, sa fè 4, oh cheri, sa fè 4. M rete sèlman Ariel Henry, tèt chaje. Ok ok Ariel Henry vini. Ariel vini m konnen ou menm ou toujou mal pou di mo bat pou fèm pèdi chans lan tande netwaye gòj ou avan frèm nan. Ok ann ale plus particulièrement. Plus particulièrement. Sa w di la menm? Ou wè Enspektè. Ou pa ka banm banm yon chans pou y di yon sèl fwa ankò, gen dwa se yon erè. Ok. An, ou banm yon chans ankò? Ok. Ariel poze son men, poze son. Nèg gen isi. Epa w fè silans menn, poze son w, poze son w pou di pou mwen. Fè m fè, fè m fè m fè m jwenn prim nan non Ariel. Ann ale pli patikilyèman. Pli patikilyèman. Fin di yon bagay ou tounen ladan l ankò. E de chantè pale. Ou wè, ou wè. Enspektè, misye se konsa l ye menm si pa t gen kreyòl li t ap bèbè, li pa twò ka pale. Ban m poze l kèk kesyon pito. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ah, pa gen pwoblèm? Pa gen pwoblèm. Oke. Ariel, ou wè la m ki m wè w pa ka pale, m ap poze w kesyon pito pou fè m genyen prim nan. Ou wè m ap poze w kesyon k fasil. Èske w ka di m nan ki depatman Gonayiv ye? Nan depatman Nip. Oh! Ou wè, ou wè, ou wè li vle fè m pèdi chans lan. Enspektè, ban m yon lòt, yon dènye chans pou m mande l yon lòt bagay. Ah oke. Ariel, yon dènye kesyon. Èske w ka di m nan ki kontinan Etazini ye? An Afrik. Kòman sa an Afrik lan? Kòman an Afrik lan? Eseye di yon lòt, di yon lòt kote menn pou fè m, pou fè m genyen. An Azi. An Azi. Mesye Godson dezole ou pèdi ni iPhone nan ni Biden nan paske ou gen yon elèv ki kreten. Ou wè, ou wè, ou wè tout sa w kòz, ou wè sa w kòz, ou wè sa w kòz, pa gen pwoblèm tande, m pa gen pwoblèm avè w. Pardon. Padon, padon poukisa silans tande frè, m ap tann pou pale la, padon. Silans frè, depi w pale la pou wè sa k ap rive w. E de chantè pale. Deplase la frèm deplase la ou mèt ale ou mèt ale tande. Ou mèt ale. Gade m pap janm baw manje m ankò.